Lè mwen tande sa mwen genyen lapenn, kar depi jou sa de pye mwen nan chenn. Lè mwen tande sa, de pye mwen nan chenn. Lè mwen tande sa mwen genyen lapenn, de pye mwen nan chenn. Deja nou di bonswa, bonswa tout oditè, oditris de la radio Piman Bouk. Nou di bonswa a tout fidèl oditè e oditris show Lekòl Lavi a. Donk se Lekòl Lavi a ki rive lakay ou aswè a. Donk se yon randevou chak madi de 9 è a 10 è e nou pale e ansanm sou plato de la radio Piman Bouk. E nou swete tout moun yon byenvni, byenvni a tout oditè yo, byenvni tout moun k ap tande nou la nan Miami, byenvni tout moun Fort Lauderdale yo, byenvni tout moun West Palm Beach, byenvni Vero Beach, byenvni tout moun k ap tande nou Alabama. Nou salye prezans chak e gran pèsonaj nan kominote a, e nou salye prezans Doktè Cadeau e ki kite aktivite l la e pou l kapab e prete nou zòrèy li aswè a pou ke nou kapab pale. E donk se yon onè pou nou e antanke jèn e pou nou gen de gran e ki ap tande nou e yo prè pou yo kapab pataje konsèy ansanm avèk nou tou. E nou salye prezans Top Lolo. Top Lolo se yon gran yon gran nan Okap, ou menm ki Okap Ayisyen, so m konnen ou konnen ou konnen pèsonaj sa. E nou salye prezans misye isi a, isit a Miami. Nou salye Berline Michel, nou salye Janine Aristil, nou salye egalman Rose Carmen Théophile k ap tande nou depi Indiana. Bonswa tout zanmi Indiana yo, nou salye tout zanmi Michigan, bonswa tout zanmi Brezil, zanmi Fort Lauderdale yo, Ansito, ou salye. Bonswa tout zanmi Meksik yo, bonswa Chili, bonswa tout zanmi Ayiti yo, m panse Ayiti a lonè chak jou nan emisyon an, e paske se Ayiti ki tèm emisyon an, e paske se orijin nou, se la ke nou soti, donk nou pap bliye kote ke nou soti a. Nou di bonswa a Le Frantz ki deja asire manèv teknik lan pou nou la. Bonswa Myriam, bonswa tout zanmi Evangel Church yo, nou salye Harold Turenne kap tande nou la depi Aventura, nou salye egalman Sè Lanette Pierre, nou salye Pastè Lionel Clervoy, nou salye tout staff Press Team nan la. Brusman kòman w ye? E donk m kontan pou ke ou kapab rejwenn nou sou plato aswè a. Bonswa kanmarad Peter Lee, bonswa, bonswa tout moun ki branche radyo Piman Bouk, se 1360 AM. Donk se randevou pa w la chak madi 9 è 10 è, se Lekòl Lavi a ki branche. E nou kontan jodi a Jean Baptiste Peter Lee ke nou fè konesans avèk de gran, de gran kòm Top Lolo e ke anpil moun, anpil moun konnen mesye sa. Ki sa l fè deja nan medya a. E donk se yon plezi pou nou te rankontre mesye a ki la. Jean Baptiste Peter Lee, fòk nou di ke nou tyen a remèsye tout fanatik emisyon sa a ki deja montre siy siksè emisyon an e ki. Monchè Bruce, sa fè m plezi paske emisyon an nou te fè yon piblisite pandan semèn nan e nou t ap pwomot yon trè bèl konsè. E gras a Dye, konsè a te pase trè byen. Espirityèlman, li reyisi. Li reyisi. E gen anpil mwayen ekonomik ki rantre tou. Se gras a Lekòl Lavi a, nou gen pou n gen Doktè Cadeau ki pral vin remèsye emisyon an madi 6 è. Pastè David osi. Pastè David k ap gen pou la, e avèk Doktè Cadeau. E fòk nou di, e konsè lan se te yon siksè pou legliz la e pou kominote a tou. E se yon siksè pou emisyon an tou. E fòk nou di moun yo tou, mèsi pou fason ke yo konprann emisyon an e moun yo kòmanse kiltive e sa n ap pwomote yo nan emisyon an. Pa egzanp, tankou semèn sa la, ou konnen mwen, mwen manje lam, mwen m pase m pa ka jwenn lam, e menm pri yo monte, so kou yo ap ogmante sou nou. E yonn nan bagay ki fè nou mal, se paske Ayisyen poko benefisyè de emisyon k ap fèt lan la. Paske tout bagay nou pale yo la, e nou pa gen moun ki gen stò pou vann yo, e tou, nou wè se etranje yo ki kòmanse ap byen pase sou nou, e fòk nou di moun yo mèsi anpil. Monchè, ou konn sa k fè m plezi, se paske JC Daniel, e msye ki rele Jordan, msye se kanmarad nou e ki leve avèk nou, e kounye la msye ap pwomot kilti ayisyèn nan la, msye tonbe nan manje la, m Se vrèman byen, se vrèman byen. Nou p ap bliye salye, medam e mesye, mesye e madam Jacques Moïse, se manman nou ak papa nou, e Johanna Moïse, ou salye. Nou salye Mita Prosper, nou salye tout zanmi Facebook nou yo. E mesye Benito Petit Frère, mesye sa se papa emisyon an, mesye sa se kòmsi m te ka di w, m pa konn ki non m te ka bay. E Ti Taman Nèg Wayan, mesye Rony Dorléan, nou salye. E Jean Baptiste Pierre, fòk nou di w byen, emisyon an kòmanse gen gou nou t ap chèche a, paske nou wè kòmsi kominote a kòmanse konsanti e pwoblèm nou poze yo, e yo jwenn rezilta. Fòk nou di, aswè a, emisyon nou li baze sou yon tit ki rele Kilti w se idantite w. Kilti w se idantite w. Paske tout moun konn sa ki rele idantite, bon, m panse ID, kòm moun yo plis renmen pale anglè, menm pou m. Brisman, nou pral retounen sou tèm sa. E Brisman, pandan semèn nan, nou te viv yon trè bèl eksperyans nan fèt ki t ap fèt nan 135 15èm avni, e kòman plas sa rele menm? E donk, se te yon trè bèl fèt ki t ap fèt pou polisye yo isit la. E lekòl lavi a t al reprezante valableman e kominote a. Nou remèsye Claude Rivette. E donk, fò m di w, Brisman, e eksperyans sa ke nou te fè lòske nou t al chèche enfòmasyon de mesye Claude, e donk, sa montre nou ke misye vrèman akeyi jèn. Konprann? Donk, misye poko byen rekonèt nou, men misye gentan wè travay ke n ap fè nan kominote a. Ebyen, Claude Rivette di, mesye, m ap envite nou nan show sa, nan event sa, kote ke 150 dola pou kapab patisipe nan event lan. Donk, lekòl lavi a te reprezante gratuitement, se te yon plezi. Merci beaucoup, mesye Claude Rivette. E lekòl lavi a remèsye w 10 000 fwa. E lekòl lavi a e pwomèt ou ke yo avè w. E fòk nou di byen, medam e mesye, Claude Rivette se ti David ki gen pou al chape nou anba gwo Golyat ki mete pye yo sou kou Distri 4 la, mezanmi, medam e mesye, ede nou priye pou Claude Rivette, paske se premye moun, premye lidè ke nou rankontre epi ki chwazi pote tout sipò li, tout apò li a emisyon an. Misye di, mesye, 2 jèn ti gason tankou nou, mesye, fòk m akonpanye nou, fòk nou fè dis, fòk nou fè dat. Ò, pa kont, se te jis kèk ransèyman ke nou t ap chèche sou Claude Rivette, e misye, fòk nou di, pran nou a kè, e misye fè tout sa k depan de li kòm lidè pou ke emisyon sa jodi a lan li rann posib. Doktè Cadeau, nou pa gen mo pou remèsye w. E fòk nou di kominote a ke Doktè Cadeau gen pou pase, paske li gen anpil pwojè pou kominote a. Doktè Ketsia Cadeau e avèk frè li David, Pastè David Cadeau, mezanmi moun sa yo nou pa gen mo pou yo. E fòk nou di, nou remèsye egalman tout legliz Evanjo a. Nou remèsye legliz Pastè David lan ki se Living Church of God. Livingstone Church of God. E fòk nou di byen, e konsè lan te vrèman beni, e nou santi tou, e prezans Bondye te la, paske nou wè moun yo te vrèman, yo gen lanmou youn pou lòt, e nou vrèman satisfè de sa. E yon lòt fwa ankò, nou remèsye gran piblik lan ankò ki fè nou jwenn feedback de kòman sa ye, e fòk nou di byen moun yo, Emisyon an ka petèt parèt gen nyèzri, men pa kont, sa k ap pase anndan emisyon an, fòk ou ta ladan l, fòk ou ta chèche konprann pou w wè enpòtans sa genyen lè yon moun ap pale w de kilti, lè yon moun ap pale w de kisa ki fòs ou, paske etan done nwa, se te sa kominote a te manke pou ke nou menm Ayisyen nou jwenn valè nou, nou jwenn respè nou osen dèzetazini. Bon, Guzman, nou salye kominote ayisyèn nan ki prezan la sou Facebook la. E donk, nou di tout moun ki live sou Facebook la la, e pou yo kapab pataje, pataje live nou an. E donk, se yon fason ke nou kapab ede nou. JC Daniel, pataje live lan. M konnen ke ou gen anpil moun k ap swiv ou. Li nonmen, li nonmen se pitit fi mwen, se Chauveline, pitit fi mwen. E nou salye madam Marceline ki branche. Jean Baptiste Fidèle. Ebyen, ann savoure mòso sa, Guzman, e ansanm avèk piblik la. Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze pou flè dizè ka boujonnen. Ayiti se Basen Ble, Kaskad Pichon avèk Sodo, se Akaden, Lasitadèl, se Labadi ak Marigo. Ayiti se Lavale, se Pò Sali ak Zabriko, se Mòn Lasèl, Pik Makaya, se Koz moun yo ki online nan pa tande nou, depi ou monte nan wouj la. Ayiti se sous Makòs, se yon ponyen pistalye, son ji kole ki ban m fòs, son boutèy kola byen glase. Ayiti son bon griyo, son bon fritay, yon bon taso, son bon legim avèk sirik, son bon diri avèk lalo. Ayiti son bon bouyon, son soup joumou ak piman, son bon kasav avèk manba, kab nan. Lekòl lavi a, Ayiti son bon kasav avèk manba, fòk nou di son bon doukounou tou, pa vre? Non bon sòs pwa, son pwa kochon, bon kleren. Ayiti son bon kafe diswa. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri, pou jan m adore w, pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Alexandra Jean, ou salye. Pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri, pou jan m adore w, pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Byen, nou retounen ankò e pa bliye tout moun ki fenk branche, se Lekòl Lavi a, yon emisyon ki pèmèt ou kapab fè konesans avèk kilti. Donk, se sèl nou menm ki gen yon emisyon parèy sou plato a pou ke nou kapab vann kilti peyi nou, e kisa nou ye. Donk, jan nou di l la, kilti nou se fòs nou, e fòs blak la, se li repoze nan kilti nou, mès nou, sa ke nou konn fè. Donk, se sa, si ke nou wè gen de bagay ke ansyen yo, yo reyalize, se paske yo te gen de prensip. E donk, e prensip sa yo, yo transmèt pa nou menm. E se sa ki tradui le mo kilti. E se yon ansanm de konesans ke ou menm ou jwenn atravè le pase. E ansyen yo, yo transmèt de bagay anvè nou. E se sa ki rele kilti la. E donk, nou menm, nou kapab vann kilti a atravè konpòteman nou, atravè sa ke nou rele dans, lang, kwizin, mœurs. Donk, se sa ki rezime, anfèt, kilti la, se lang, dans, e koutim nou, e mœurs nou, se sa ki rezime, anfèt, kilti la. E sa ki atire atansyon nou aswè a, se lang lan. E lang lan, e nou pral gen Brusman ki pral pale an plis de lang, men nou menm nan, ann fon ti pale de sijè a ki di kilti n se idantite n. Ebyen, si n ap pale de idantite jodi a, e donk, si w nan lari a la, e polis kanpe w, e premye bagay y ap mande w, y ap mande w idantite w. Ebyen, idantite an, li kapab yon lisans, li kapab yon badge, li kapab, anfèt, yon ID inivèsite kèlkonk. Donk, se yon bagay ki kapab idantifye w. Idantite a, se yon bagay ki pral idantifye w. E kisa ki idantifye w e kòm Ayisyen? Paske Ayisyen an nenpòt kote ke ou ye, e moun nan pa bezwen, anfèt, teni yon konvèsasyon avè w pou l di, e, entèl, èske se Ayisyen ou ye? Men moun nan, li sèlman bezwen wè yon jès ke w fè. Pa egzanp, Brusman, e tout gason ayisyen, depi w se Ayisyen, w ap wè depi nèg la fin pipi, li krache. W ap wè depi nèg la fin pipi, li krache, e depi gen yon Ayisyen ki ap pipi yon kote, donk, moun nan ap deja di, kèt, Msye se yon Ayisyen. Sa se nan kilti nou ke nou twouve l. Konprann? E ki lòt bagay ankò? Lè ke moun nan, li abiye. Donk, depi ou se Ayisyen, ou sipoze abiye à la manière de Ayisyen. Konprann? Depi moun nan wè abiman moun sa, li di, li sipoze di kèt, moun sa se Ayisyen. Nan manje w ap manje, li sipoze di, moun sa s on Ayisyen. Moun nan pa bezwen pale avè w, li sèlman ap tande kreyòl ki sonnen nan zòrèy li a, l ap di moun sa s on Ayisyen. Ebyen se tout bagay sa yo ki kapab idantifye w kòm Ayisyen. Donk, se sa ki fè ke nou vini avèk tèm sa ki di, kilti n se idantite nou. Bruceman pale nou de lang lan, e anfèt, kisa lang lan reprezante pou nou kòm Ayisyen. Yon lòt fwa ankò, mèsi kanmarad Peterly Jean Baptiste, mèsi tout moun ki branche, pa bliye w ap koute Radyo Piman Bouk, la 1360 AM, e w ap koute emisyon Lekòl Lavi a, ki pase chak madi 9 è 10 è, e fòk nou di, nou p ap janm sispann remèsye gran piblik lan ki ban nou feedback de kòman yo santi yo, kòman yo enjoy emisyon sa. E pou kesyon lang lan, fòk nou di byen, e ou pale de plizyè bagay ki tèlman enpòtan, e men lang lan, se youn nan bagay ki, se li ki ba ki koupe tèt te a. Yes. Paske idantite w, se menm jan isi, jan w sot di, si polisye arete m, li di m fò m bay yon ID, donk m sipoze bay yon bagay ki dwe fonksyone nan peyi a. Yes. Kidonk, yon bagay ki remakab, ki pou fè valwa ke m ap fonksyone nan peyi a avèk pyès peyi a rekonèt. Men se menm jan lè n ap pale nan, en ce qui a trait à la convivialité, si n ap pale de idantite nou, menm lè ke nou Ayisyen, nou sòti Ayiti, nou vin viv isi, fòk nou pa bliye lakay nou, fòk nou pa bliye kote n sòti a, kòman n te konn fonksyone. Alò, byen ke gen de mœurs oubyen defo ke nou te genyen lakay nou pa bezwen vin itilize yo isi, paske yo trè kritik pou nou. Men pa kont sa ki bon yo tou, fòk nou mete yo an valè, fòk nou mete yo an evidans pou ke nou jwenn respè. Paske pa bliye, e tèm emisyon nou an se te fòs yon blak. Fòs yon blak la, se tout sa ou gen lakay ou kòm valè e ou chwazi mete yo an evidans nan kèlkeswa kote w ap viv. Kèlkeswa yon Ayisyen, w ap viv an Frans, w ap viv Kanada, w ap viv Brezil, w ap viv Chili, w ap viv kèlkeswa kote w ap viv, ou gon grenn bagay ki pou fè yo respekte w, se gade kilti. Ou gon grenn bagay ki pou fè yo respekte w, se lang ou an fòk li rantre nan kad bagay ki pou fè respekte w. Pa egzanp, n ap pran egzanp ki trè klè Jean Baptiste Peter. Lè w gade pa egzanp, lè de Japonè rankontre, ki lang yo pale? Yo pale mandarin. Lè de Chinwa, lè de Meksiken rankontre, oubyen lè yon Meksiken rankontre a yon Kiben, se espanyòl yo pale. Donk, sa vle di kisa? Lang lan se fòs yo. Lang lan se li menm ki atribye kisa ou ye. Paske kilti. Ou konnen, Gusman, ou konnen sa ki atire atansyon m nan paradòks yo pran la? Se paske lang chinwa a, li parèt tankou se yon nyèzri pou nou. Yon nyèzri pou nou. Li parèt tankou se yon bagay funny, ou konprann? Men, w ap wè se li moun yo pale. Egzakteman, se lang yo. De mèm ke lè w al nan Chinese restaurant lan, lè w al nan restoran chinwa a, manje w ap jwenn nan se menm sa yo manje laba a. Yes. Lè w al nan restoran pewuvyen an oubyen brezilyen an oubyen kiben an, menm manje w ap jwenn nan se li yo fè laba a. Men pa kont, nou menm nou jete tout sa nou genyen kòm valè epi nou vin isi, nou vin fè sa k rele akiltirasyon. Ebyen se akiltirasyon an ki pèmèt ke nou pèdi valè. Paske w ap jwenn, ou rive, ou imajine w rive nan yon biwo isi, pa egzanp, se yon Ayisyen k ap sèvi w, klè, li kòmanse pale anglè avè w. Kèlkeswa ou pa konn sa l ap di a, kèlkeswa ou pa konprann, l ap pale anglè avè w. Men si yon Kiben rive nan yon biwo, se yon Kiben parèy li k ap sèvi l, w ap wè li pale espanyòl. Yes. E se youn nan rezon ki fè espanyòl la vin sòti kòm dezyèm lang isi, menm lè l poko legal, men se sa l ye. Se sa l ye an reyalite, Bruce. Se paske yo menm yo vann kilti yo, yo vann tèt yo. Ou imajine Ayisyen an leve pou bon plezi l di ok m pral nan bòfè. Èske sa rantre nan kad kilti nou? Èske sa rantre nan kad bagay ki gen rapò avèk respè nou? M pral di w yon bagay, sa lotrejou prezidan ameriken an te trete nou de li a, li p ap janm trete kiben yo konsa, malgre ke yo gen dwa fè bagay ki pi mal ke nou nan peyi a. Men pou ki, sa w konprann? Yo premyèman ini, dezyèmman yo gade kilti yo, twazyèmman lang lan ki se pwen fò nan kilti a, yo kontinye pale l isi. Twazyèm bagay, yo pwòp anpil. Ki se yonn nan bagay ki pou nou chanje nan konpòteman nou, yo pwòp anpil. Donk, pwòpte se yonn nan premye bagay ki fè moun respekte w. Sa vin rive ke n ap toujou imilye kèlkeswa kote. E m di sa pou tout Ayisyen k ap tande. Frè m yo, manman m, papa m yo k ap tande m la, lekòl lavi a di sa aswè a. Ou te mèt te rich, ou miltimiliyonè isi. Otan ke ou pa aksepte konnen se kreyòl ki lang ou, se patat, se mayi, se pwa, se bannann, se doukounou, se akasan, se sa yo ki manje w, ou p ap janm gen respè nan kèlkeswa peyi ke w ye, menm si w miltimiliyonè. Ou te mèt te sa ou te ye a. Ebyen Brisman, jodi a, w ap wè makèt ayisyen ap toujou pi ba pase tout lòt makèt yo. Paske nou menm, nou just vann yon bagay ki tipikman menm jan avèk yo. Se menm bagay la. Ki enterè m pral gen, w ap vann yon bagay ke se li menm m ap vann tou. Alòske, pa m nan m valorize l. Konprann? Donk, ou pral wè Ameriken an, li pap janm vin achte chicken nan men w, paske se chicken w ap vann. Li gen tou. Li gen. Kisa ki ba w respè an lè w ap vann tèt ou? Lè ou soti nan yon peyi ou vin nan yon lòt peyi, premyèman ou deja pèdi respè. Paske depi ou kite lakay ou al lakay vwazinaj, fò w aksepte ke vwazinaj la ka fè w nenpòt wont. Pou ke moun nan respekte w, se konduit ou. Lè ou vin isi, m pa gen pwoblèm ou vin isi, ou aprann pale anglè, se nòmal, ou al lekòl, tout bagay, fòk ou pale anglè pou fonksyone nan peyi a. Men pa kont, ou pale anglè se pou defann ou, men se pa pou Ayisyen parèy ou, kòmsi ou pral di non, si moun sa pa pale anglè, m pa santi m ka teni yon konvèsasyon avè l, paske fòk ou enpoze w sou li. Anglè a se kisa l ye? Lang lan, se mwayen de kominikasyon, mwayen pou nou konprann nou. Se menm jan moun ki pa pale yo, ki myè yo, ki bèbè yo, pa egzanp. Yo gen lang pa yo. Se yon fason pou nou yonn konprann lòt, pou nou fè echanj dide. Se sa ki parèt trè tris. E lè w gade Ayisyen an ki premyèman jete kilti li. E lang lan ki bagay ki pi enpòtan kòm bagay de baz ki nan kilti a nou jete l. Pa egzanp, ou pral vin wè Ayisyen kounye a w ap vin jwenn pakèt pitit Ayisyen ap tonbe nan prizon nan fè gagòt. Egzakteman, Ap tonbe nan fè gagòt. Ann pale, ann nou rantre de emosyon ke lang lan li transmèt. Li transmèt. Paske, emosyon. Paske lang lan li tradui egzakteman reyalite peyi w la, reyalite, e donk, kòman ke moun nan sipoze trete moun nan. Paske emosyon ke sa transmèt lè moun nan di w on kout tonnè sou tèt ou, Gusman, donk li trè diferan de lè ameriken an, li fè yon bri sou tèt yon ameriken parèy li. Egzakteman. Sa ki vin parèt dwòl, se paske ou jwenn Ayisyen an ki pa menm pale anglè a trè byen, li di w pitit li pa pale kreyòl. Ann fon ti paralèl trè kout pou moun yo ka konprann de kisa nou vle pale. Nou pa pale nan sans pou moun yo pa ansenye timoun yo anglè, paske nòmalman depi yo fèt nan peyi a y ap pale anglè, oubyen depi yo grandi la y ap pale anglè. Men pa kont, lang matènèl la fòk yo pale l, paske gen prensip ou pral bezwen bay timoun nan fòk li ka konprann lang lan. Lè timoun nan fèt isi, li pa konn jagon ki gen nan lang kreyòl la, li pa konn dikton yo, li pa konnen ni lè w fache ni lè w kontan. E se anglè sèlman ou fè l pale, li gen tout chans pou timoun sa a, li gen 80 pousan chans, psikolojikman palan, pou timoun sa a devni yon delenkan nan men w. E se sa k fè, nou bat bravo pou tout paran ki edike timoun yo, ki montre yo pale lang kreyòl la e ki kenbe yo tou, ki montre yo kilti ayisyèn nan. Paske, timoun ou wè ki reyisi isi yo, ki pale sèl anglè yo, se Bondye ki fè sa. Se Bondye, egzakteman. Se pa paske nou ede yo, se Bondye. Paske poukisa m di w sa? Lè timoun nan pa pale anglè, timoun nan pale anglè sèlman, paran an pa konprann anglè. Timoun nan ap fè randevou, tentennay devan w, ou pa menm, ou pa konprann sa l ap pale a, paske ou menm anglè w pa twò bon, paske ou vin isi tou granmoun. E men timoun sa ki vin isi, e timoun isi gon anglè li ap pale, ou pa menm tande sa l ap di. Menm si yo lè ap pale, ou pa menm tande. Se anba dan ou tande yo pale anglè a. E kisa k pral rive? Y ap fè echanj zide sou ou la, y ap fè tout planifikasyon sou ou la, ou pa konnen. Sa vin fè ou pral jwenn anpil pitit ayisyen tonbe nan tatouaj. Tatouaj pa fè pati de kilti ayisyèn. Jamè. Fimen pa fè. Lontan mwen lè m timoun yon moun ap fimen mèt la, se yon grenn moun pa egzanp nan yon zòn ou ka jwenn ki fimen. E se pa aza wi. E lè l eksplike w sa k fè l fimen, ou oblije aksepte paske se swa yon maladi l te genyen oubyen yon kote l t ap travay li pa t ka pran sant oubyen odè sa l t ap travay la l oblije fimen. Men aktyèlman la, pitit ayisyen fimen tout sa w konnen blak ameriken fimen, nou fimen l. Tatouaj vin pou nou, pèse lonbrit. Tout ti medam yo vin ap abiye toutouni, poukisa nou twò apiye sou kilti amerikèn nan? Paske ki moun ki idòl nou? Se Rihanna, se Beyoncé, se di se dat. Men poukisa Nou pa vann imaj Joe Jacques. Nou pa vann imaj Rodrigue Milien. Poukisa nou pa ka fè, poukisa nou pa ka imite Émile Michel? Ban m di w yon bagay ki rive. Lè timoun nan pale lang lan, pa egzanp, li gen yon danje wepanye pou li. Tankou pa egzanp siklòn ki te prevwa pou mwa pase yo la. Si siklòn sa a te rive isi pa egzanp, e vil sa te detwi, ou imajine nan ki pwoblèm nou ta pral ye si toutfwa se te Ayiti ki te sèl rekou pou nou pou nou te retounen al viv? Gen de pwoblèm ki ta pral poze. Lè ou rive Ayiti, timoun sa ki se sèlman anglè li pale, li gentan vin yon danje pou ou paske li menase pou yo fè. Si l tifi, lè li soti, li menase danje. Y ap fouye l, yo ka, nenpòt malè ka rive. Paske li pa konn sistèm peyi a. Dayè menm lang peyi a li pa konprann. Nou gen egzanp lan trè klè lotrejou, Jason Derulo desann Ayiti kòm yon megasta ayisyen, li pa pale kreyòl. Imajine ke misye ta gen yon pwoblèm. Ò pa kont, animatè pa nou yo pa menm pale anglè. Si misye te malad pa egzanp, pa gen moun ki ka, li pa ka di men kisa l genyen, moun pa konprann, ò ke nèg la miltimilyonè, nèg la se yon ayisyen ki fè valè nou tout kote. Guzman, èske ou konprann sa m vle di? Admettons ke misye te gon dyare. Misye te gon dyare. Kòman l t ap ka fè sa? Kòman misye ta pral di, mesye m gon dyare, m bezwen kote la pou m fon degaje m. Misye monte Sitadèl. Pa egzanp, si misye te gon, pa egzanp, nan bon kreyòl la, yon lawouli, yon jodisman, pa egzanp, misye gen vètij. Li pa ka di sa. E moun ki la yo pa konprann anglè. Kisa ki vin rive? Si timoun nan se pitit ou, ou menm tou, ou se ayisyen, degaje w pou rantre nan kilti ayisyèn nan. Paske se sa k respè w. Se paske nou vann tèt nou twòp, nou achte bagay yo twòp, nou achte kilti blan an twòp ki fè yo pa respekte w. Mwen menm, si m rive nan yon store, blan oblije gade m paske kisa w pral wè m ap pran? W ap wè m ap pran lam mwen, w ap wè m ap pran aransò, w ap wè m ap pran aransèl, w ap wè m ap pran lanmori, w ap wè m ap pran patat, w ap wè m ap pran bannann. Paske mwen, bagay ou, w ap pale m de diri, de poul, bagay sa yo, m pa vin manje. Paske bon poul nou gen Ayiti a, ou konn Ayisyen tèlman chèlbè, yo rele bon poul nou an kilikiki. Ò pandansetan se li ki gen bon vitamin ki grandi avèk bon manje natirèl poul la, li gen mestin, li pran l manje zèb, li byen grandi. O nou jete yo pou nou rantre nan kilti amerikèn nan. Gon danje ki menase. Ou menm sa ki jete kilti a, lè w retounen Ayiti, ou konn sa k pral rive w? Ou retounen Ayiti, ou vin etranj. Paske premyèman, si timoun nan te pale kreyòl pa egzanp, lè l ap fè yon dezòd devan w, ou ka di, Hum! Sèl sa m di w. Ou gentan kon, moun ki grandi Ayiti gentan konnen depi paran di w, hum! Sèl sa l di w, pa bezwen di anyen, ou gentan konnen pou aranje w. Lè pa egzanp ou gen yon kont avèk yon moun, pa egzanp si yon timoun isi gen yon kont avèk yon moun, paske timoun isi vin pa respekte moun akoz de kilti amerikèn nan. Paske kilti amerikèn nan gen yon bagay li fè, li fè tout moun konnen depi w gen 18 an ou granmoun, nenpòt moun nan yo ka rele polis pou ou. Sa vin pèmèt ke timoun pa respekte kenn moun isi. Men si, pa egzanp kounye a la, men timoun sa ki gen yon kont ak yon moun ki pale kreyòl li menm li pa konprann kreyòl epi moun nan di konsa, M ap bwon tas kafe anmè avè w kanmenm. Kisa timoun sa konprann? Nan kase mayi, nan regle bougou. Nan regle bougou. Timoun sa, sa l pral fè? Li pral ri. Paske li pa konprann sa moun nan di a, pou li se yon jwèt. Epi men timoun sa, si l te konprann ki te vin di w sa, ou epanye yon danje pou timoun sa. Fò m di w Brisman, e gen anpil malè ki rive timoun yo, e paske w ap wè isit gen anpil nan yo ki fou nan lari a, e gen anpil nan yo tou ki deja pati pou letènite, e se paske paran yo pa te transmèt yon edikasyon parèy. Egzakteman. E nou menm, devwa nou se transmèt yon edikasyon ke moun yo, yo pa tèlman preche. Konprann? Donk se devwa lekòl lavi a. Wi. Li tèlman klè, li tèlman klè, pa egzanp, menm pou paran gen yon danje ki menase, lè w twò ameriken, ou pa wè sa k rive? Ou desann èpòt Ayiti, vi w menase, poukisa? Ou desann an ameriken, moun nan gentan konnen se lajan w genyen. Pa egzanp, ou pral Ayiti, ou santi se bagay Gucci pou w mete, Versace, achte bagay byen chè pou w desann Ayiti. Malere k ap viv Ayiti a mèt la, li pa konn sa w met sou ou a. Pou li, se yon bagay ki san valè, pa kont ou depanse yon pakèt lajan. Men ti delenkan k ap gad televizyon tout jounen an, li konn sa k sou ou. Lè l gade yon linèt ou koute 500 dola us, ou desann èpòt la la, se nòmal l ap rale zam sou ou. Mwen menm, m ka desann nan kèlkeswa èpòt Ayiti, e m pa gen kote m pa ka mache Ayiti, kèlkeswa geto sa l ye, moun p ap fè m anyen. Poukisa? M konn peyi m. M konn kòman pou m fonksyone nan chak zòn. Fòk nou aprann timoun yo non sèlman kreyòl la, aprann timoun yo manje manje yo tou. Si vin gon pwoblèm se Ayiti pou desann ak timoun sa mèt la. Men timoun sa se sèl Burger King l ap manje, se sèl bagay McDonald l ap manje. Entesten an vin abitye ak gagòt sa yo. Lè timoun nan desann Ayiti kounye a la se lam, se bannann, li p ap vle manje yo. Li p ap vle. Grangou tiye l nan men w. Oubyen tou lè l ap manje yo, li pral ap gen dyare, ou pral panse se dyab k ap fè l. Poukisa kiben an li manje tòltiya jiska pandan li si li manje tòltiya? Se manje lakay li. Tout jan yo kwit manje nan peyi yo, se konsa yo kwit li. Men Ayisyen an di w non, timoun nan di a m p ap manje, m ta manje yon Papa John's. Ou ale w achte pizza ba li, ou gate timoun nan. Aprè lè l vin grandi, ou di o, kounye a ou nan jèn tout jounen, w ap koute pastè k ap fè w priye tout jounen pou w sove timoun sa, pandan ke timoun sa ou te ka sove l depi l ap grandi. Mwen menm pitit mwen fò l pale kreyòl trè byen. Fòk misye manje lam labapen, fòk misye konn tout bagay sa yo trè byen. Fòk misye manje kouskous trè byen. Ti doukounou m ap ba misye sa trè byen. Monchè Bruce, Sanm, fòk misye manje sa. Èske w konprann sa m di w la? Reyaksyon psikolojik lang fè sou moun nan menm. Sou moun, egzakteman. Donk, w ap wè, Bruceman, lang anglè a, depi w ap pale, li fin fè w gon ti jan tough. Li fè w, li fè w rèd, li fè w santi w otonòm, li fè w santi w plis ke moun. Paske Ayisyen, mèt la, te tèlman dosil, Ayisyen te tèlman dou, Ayisyen te tèlman youn renmen lòt, mèt la. W ap tande yo di w, you know what I'm saying, man. Ban m di w yon bagay. Do. Ban m di w yon bagay. Ou wè, si m desann Ayiti, pa egzanp, èpòt, kòman yon bandi ap fè tire m? M gentan konnen si se Pòtoprens m desann, se yon vye mayo sal mwen met sou mwen m desann èpòt la byen trankil. Men nou menm, yo gentan wè se yon milyonè k desann, paske nou bliye sistèm peyi nou. Paske fòk ou sove vi w. Fè wè a se yon bagay, men ki moun w ap fè wè? Ayiti pa gen kote pou moun fè wè ladan. Yon peyi ou pral desann ke tout moun nan mizè epi ou menm ou vle se ou ki pou pi bèl nan zòn nan pou yo wè w sot lòt bò. Se yon mechanste ou fè tèt ou. Ou pa fè moun k ap gade w mechanste non, ou fè tèt ou yon mechanste. Ou fè timoun ou yo tou yon tò lè yo pa pale kreyòl. Kounye a men ou menm ki desann al montre timoun sa yo gran paran yo. Kounye a timoun nan pa menm konn kòman pou l salye moun yo. Ou fè timoun nan yon abi. Paske gen benediksyon nan sa lè yon gran paran pran yon timoun. Èske ou konprann sa m vle di w la? E se youn nan rezon ki fè. Timoun nan vin di, Hi grandpa. Hi grandpa. Men grandpa ki pa menm pale, ki pa menm pale. Èske ou konprann nan ki ang jodi a emisyon an baze? Emisyon an baze sou fòs ou. Fòs ou, se nan manje w ap manje, se nan jan w konpòte nan peyi a, se nan lang w ap pale a. Anglè a li la pou n defann nou, men pa kont lang kreyòl la li gon efè sikolojik li fè sou nou, se fòs nou tou. W ap santi lè w ap pale kreyòl la ak yon Ayisyen, gen blag w ap bay. Pa egzanp, entonasyon an pa menm. Gen bagay ou anvi di timoun nan pou w pote yon konsèy pou li oubyen pou w egzòte timoun sa pa egzanp. Ou pa ka di l an anglè pou l gen menm sans avèk sa w ap di l an kreyòl. Pa egzanp, ban m di w yon bagay. Ayiti pa egzanp, lè w ap fè yon ti dezòd, manman w di w pa egzanp, tèt a papa w. Ban m yon mo anglè ki ka tradui tèt a papa w. Tèt papa w. Ban m yon mo anglè ki ka fè l gen menm sans lan. Ban m yon mo anglè ki ka fè, pa egzanp, lontan lè granmoun nan voye timoun nan, li di menm krache. Ou gentan konnen lè yo di w sa, se pou fè rapid pou w retounen. Bon, aswè a la, bon, etandone nou vle moun yo patisipe nan emisyon an, n ap ouvè liy nan pou moun yo patisipe, pou moun yo kòmanse rele. Nimewo a se 305 677 20 73, Lekòl Lavi a. Donk, tout moun, Tit emisyon an jodi a, Jean Baptiste Peter Ly, n ap pataje l a moun yo ankò yon fwa ankò. Kilti n se idantite nou. Se idantite nou. Donk, se sa ki idantifye ke ou menm se Ayisyen. E donk, ou pa sipoze souzestime tèt ou e pou kapab di, bon, mwen pa Ayisyen paske bagay Ayisyen ap fè, pa enterese m, pa enterese m, pa sa. Mizik ayisyen pa bèl, pa enterese m, non. Donk, ou mèt fè sa w vle, ou p ap janm ka ameriken an, paske ameriken an, li leve nan kilti a, donk, li gen yon pakèt, menm jan tou, li gen koutim ki transmèt, li gen yon des mœurs ki transmèt de jenerasyon an jenerasyon, e pou yo kapab kenbe kilti yo. Sekretè lekòl lavi a, nou salye w, Berline Michel avèk tout manmi e madam Janine, nou salye madam Janine. Claudel Drake, zanmi pa nou. San oubliye Wendy François e Mona François. Wendy François se li batize emisyon sa. Se parenn emisyon an. Se parenn emisyon an. E pou ke moun yo patisipe nan emisyon an, n ap jwe yon ti mizik ki vrèman, vrèman pral remake tout moun pou fè w sonje koze ayisyen e ki rele Marabout de mon cœur. M panse gen anpil moun la aswè la ki pral sonje swa Kap Ayisyen, swa Jakmèl, m pa konnen. E nou mèt kòmanse rele, se 305 677 20 73. Wi, alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Wi, alo, bonswa. Alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Se animatè Jean Baptiste Peterly e Brusman Joseph ki sou plato a. N ap mande pou oditè lan kapab desann volim reseptè lan pou ke kominikasyon an kapab pase byen. Bon, n ap pran yon lòt oditè, Brice, paske apèl lan, li pa ka pase byen, nou pa konnen sa k pase. E donk, ann kontinye savoure mòso sa, Marabout de mon cœur. Ou konn sa mizik sa raple m la? Mizik la raple m lè m te nan skout e nou te konn chante mòso sa yo. Timoun isi pa konn akasan. Timoun isi pa konnen akasan. Yo pa konnen bèf sale. Yo pa konn rapadou. Yo pa konn rapadou. Bon, imajine w, yon timoun ki poko janm konn rapadou, doukounou, mezanmi moun yo, fòk nou fè anpil efò. Fòk nou fè anpil efò pou ke nou montre timoun yo kilti nou, mezanmi. Fòk nou fè anpil efò, fòk nou fè anpil efò. Ann kontinye, ann kontinye mizik sa la. Donk, se kilti n, se idantite nou. Kilti nou se idantite nou. E n ap remèsye, anfèt, e tout moun ki t ap sipòte nou e pandan semèn nan. Donk, gen moun ki te rele nou, ki t ap ankouraje show a. E donk, kontinye fè sa. E donk, rele nou, rele nou, pataje eksperyans ou avèk nou nan 786 366 e 96 73. Gen yon oditè sou liy lan. Wi, alo, bonswa, byenvni dan lekòl lavi a. Alo, bonswa. Wi, bonswa, e pataje avèk nou e eksperyans pa w sou kesyon e kilti nou. Enben, eksperyans pa mwen, mwen m sove. Fason jan timoun mwen rantre isi, tout m sove yo wi. Monchè nou felisite w anpil paske gen anpil paran ki fè erè nan sans sa, yo pa montre timoun yo kisa ki kilti yo, timoun yo pa menm pale kreyòl la. Enben mwen m pat gentan fè pitit isi, se Ayiti sèlman m fè yo. Mwen m sove tout pa m yo, o non Bondye. Bondye mèsi pou sa. Bondye mèsi tou paske ou vin avè yo isi pou ou kontinye kenbe prensip yo tou. Yeah, prensip la, yeah. Prensip la, jan yo vin jwenn mwen ap viv la, se konsa yo viv tou. Yo gade m pa fè anyen kote ponyèt mwen pa ka rive. Yo swiv mwen, yo tout pran menm tras avè m. E jodi a la ki konsèy w ap pote a non sèlman paran, paran k ap tande e emisyon an aswè a, e timoun yo, jèn yo k ap tande e sou kesyon kilti e ayisyèn nan? Kilti ayisyèn nan prèske yo chavire l pase ayisyen an w ap pale avè l an kreyòl se anba li reponn. Li reponn ou an anglè. Sa vle di ou viktim de anpil pitit ayisyen nan stò yo e toupatou kote ke ou pase isi a, e paske yo pa montre timoun yo pale lang kreyòl la. Oh gen bon gen moun ayisyen menm ki pa vle pitit yo pale kreyòl menm. Gen ayisyen ki pa vle pitit yo pale kreyòl e se yon son moun nan ta jwenn nenpòt bon djòb li alò kòz li pa pale kreyòl ou pa ka pran yon travay yon moun ki bezwen lang kreyòl la kouman w ap fè monchè. Fòk nou di byen se yon mechanste ke paran fè timoun nan san l pa konnen alò li pa konn si se yon mechanste se yon mechanste li ye lè ou gen yon pitit ou ki se ayisyen li pa pale kreyòl. Paske lavi pa janm di w kote l ap lage w, lavi pa, ou pa janm konnen jodi a la, w ap fè, ou ka fè tout estera di, kòm moun yo gon mo yo di isi, yo toujou ap di this is America, but ok m konnen, Men pa kont peyi a, ok, ou vin viv ladan, ou renmen l ke mèt li, m pa gen pwoblèm non. Men pa kont si lavi ta rive nan yon faz kounye a la, ou gon pwoblèm. Epi kounye a se moun ki pale kreyòl k ap vin sipòte w kounye a, k ap vin ede w kounye a. Men timoun ou an k pa konprann kreyòl. Èske w pral imajine ki sa k pral pase kounye a la avè w? Mèsi anpil wi pou enfòmasyon yo. Mèsi bokou, mèsi bokou chèf. Nou swete w kontinye rele nan emisyon an. Mèsi paske w te patisipe avèk nou. Donk, gen de gran danje ki poze sou timoun yo. N ap pran yon oditè. Wi, alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Alo, bonswa. Mwen menm, mwen gen de pitit pitit mwen. Alò, yo fèt isit. Si se pou manman yo, yo pa t ap pale, manman an pa fèt isit. Yo pa t ap janm pale kreyòl. Men timoun yo, m vin nan, alò m nan kay ansanm a manman yo, m leve. Bon yo gran, ou wè timoun yo, ah, gade yo gen zanmi yo, lè y ap pale kreyòl avèk mwen, zanmi yo di konsa yo ta renmen ret bò kote m pou yo aprann, alò se pitit ameriken, amerikèn, yo ta renmen pale kreyòl, yo renmen lang lan, lè w wè yo vin nan kay la, m fè manje, yo renmen manje yo. Timoun yo, lè m al Ayiti a timoun yo, dènye moun felisite yo, di yo kontan yo wè yo ka kominike a timoun yo, paske gen moun ki konn vin a pitit yo, timoun yo pa tande anglè, timoun yo pa tande kreyòl, ou mèt ap pale avè yo egare. M di, ebyen se mwen menm wi. Gen lè tout tan m ap di manman an, si se pa mwen menm, timoun yo t ap pale kreyòl, ou menm se anglè w pale avèk yo, se ayisyen nou ye. E timoun yo tou, yo kontan tou, yo pale kreyòl, zanmi yo kontan. Yo lòt kote, gen youn ki nan kolèj, Lè w wè m ap pale avèk yon pitit pitit mwen, zanmi m yo kontan, yo di konsa, mwen m ta renmen pale kreyòl. Yo di, w ap pale a granma w. Lè mande timoun ki pou te pale kreyòl, li di se granma m, se granma m leve avè m pou te pale kreyòl. Lè timoun nan pale kreyòl, li bon. Ou wè? Manmi, ou konnen lang kreyòl la se nou menm ki pa konnen valè li, men tout moun, tout etranje ke ou sonnen yon ti kreyòl nan zòrèy li, li di waw, m ta renmen, m ta renmen aprann lang sa. Wi, bon m di w zanmi yo a di m, zanmi yo di manmi m ta renmen ret bò kote w. Lè w wè yo vin la m fè legim, yo renmen legim fè. Yo di kòman sa ye pou m di yo, m di legim epina. Yo pou m di yo lè m fè manje sa pou m di yo an kreyòl kòman epi pou wè y ap repete. Yo di si m te ret bò kote w, m renmen pale, m ta renmen pale kreyòl. M renmen lè yo di m renmen lè m tande y ap pale kreyòl ansanm avè w wi, m renmen sa. Waw, se vrèman byen. E ti taman nèg wa yan montre pal yo, pal la pale kreyòl byen. Mesye Rony Dorlean se yon nan moun m felisite anpil nan sans sa ki montre Kervens, Kervens son bèl atis wi, pale kreyòl trè byen. E madam Manouchka, gen anpil moun ki fè anpil efò nan sans lan, nan sa. Paske ban m di w manmi, lavi an pa di w, paske gen yon pwoblèm pou w gen, se, paske Ayiti se pye bannann nan, rasin nou se la li ye. Ou mèt fè tout vi w isi ou pap janm alèz ke lè w Ayiti. Si sa vin rive yon moman fòk ou retounen nan peyi w, ou oblije konn pale lang lan. Yo se kreyòl m pale avè yo. Yo konprann, yo pa bagay, yo konprann depi m al lakay. Kote ti anglè m gen an se mezi pou m achte, kote m gen anglè m pral gaspiye avèk timoun. Antouka manmi mèsi, mèsi anpil pou patisipasyon w nan emisyon an, nou trè kontan resevwa w. Ok mèsi. Ya. Bon, Bonswa nou konnen lang kreyòl la, li reprezante kòm yon metye, yon bagay anplis pou timoun yo paske ou konnen gen anpil kote la, gen jèn k ap travay, se paske yo pale kreyòl, paske yo bezwen, gen anpil ayisyen ki pa pale kreyòl isit la, yo bezwen yon moun pou ki pale kreyòl, ki kapab antreteni yon konvèsasyon trè byen ansanm avèk ansyen sa yo. Imajine w ansyen sa yo, e yo pa konnen anglè moun ap pale nan zòrèy yo a. Men y ap toujou bezwen yon timoun ayisyen ki pale kreyòl la tankou yo menm, kote ke yo kapab, anfèt, pataje emosyon yo, e jan ke nou sot di l la, Bruce, e y ap konprann pi byen. Non, se mwen, se sa m ensiste sou li. Se sa m ensiste sou li e avèk anpil enterè m ensiste sou li, paske si n ap, si nou gen yon emisyon ki baze sou edikasyon, fòk nou di l. Nou ensiste sou sa anpil, paske se, li yon danje pou paran an tou. Paske ou gen dwa lopital la la, Moun ki vin avè w la, lè y ap pale anglè avè l, men ou menm, se ou k santi maladi a, se ou k konnen kòman ou santi kò w ye. Men kounye a ou menm ou pa ka di timoun sa, di men ki kòman m santi m. Di men kisa m santi, di men kisa m ye. Paske se kreyòl ou pale, timoun nan pale anglè, li pa konprann. Li sèlman mennen w lopital la. Kòman kounye a la, ou pral santi w kounye a ou menm k ap mouri, Maladi ap maltrete w, ou pa ka di timoun sa a, di, men kò m ap fè m mal. Di men m santi bò hanch lan gen ti pwoblèm. Men m santi bon la, m santi m pa bon menm. Bon, fòk ou ka eseye retransmèt sa w santi a. Men pa kont, lè timoun nan pa pale kreyòl, se sèl anglè timoun nan pale, se yon danje l vin reprezante pou ou. Paske lavi an, li pa sèlman jodi a, li demen tou. Nou Ayisyen, nou Ayisyen nèt. Timoun nan te mèt fèt isi, se Ayisyen li ye. Se Ayisyen li ye, e li Ayisyen tankou tout Ayisyen. Monchè Bruce, e sa ke wap di a, li tèlman vrè, e si moun nan gen yon gaz, yon gaz bòkòt. Ou pa ka di yon ti po lay bouyi pou ou ak yon ti jiwòf. Kòman ameriken an pral konprann, e pou l di m gon gaz, kisa ameriken an pral konprann nan sa, konprann? Donk wap toujou bezwen yon ti ayisyen ki pale lang lan, ki kapab tradui sa, e trè byen pou li, konprann? Non, se prensip lavi a. Lavi a se tout sa ou inyore jodi a. E ann tounen moso sa de Jacques Sauveur Jean pou fè plèzi yon lòt fwa a Doktè Cadeau ki branche, Doktè Cadeau k ap tande nou e a Mesye Claude Rivette ki se Ti David k ap gen pou reprezante nou nan distri 4 la, Claude Rivette k ap gen pou vin fè fas a Gwo Golyat k ap bay pwoblèm yo. Claude Rivette, nou salye w zanmi pa m. Nan peyi m solèy leve chak jou, se tankou ke nan paradi. Nou jwenn bèl flè lanmou blayi. Nan kè tout moun k ap viv ladan l. M te gen chans mwen dekore ak pye kokoye bò lanmè. Bèl flè pouse nan chak sezon ki anpeche m pati kite l. Ayiti cheri. Anndan tou m sòti lèt manman nou k nouri m. Ayiti cheri, cheri. Pou bon jan pye mango wosiyòl k ap chante. Ayiti cheri, cheri. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. N ap mande tout moun nan pou ke yo kapab patisipe nan show a. E pa ezite tou fè nou siy de jèn mesye sa yo. E si emisyon an rive sou ou, donk fè nou siy, rele nou nan 786 366 96 73 e pote konsèy bay nou e si w ta renmen e pataje yon ide avèk nou, ta renmen ke nou vini avèk yon lòt sijè tou sa, e rele nou nan 786 366 96 73, nou ouvè pou ke nou kapab resevwa anfèt e ou menm k ap bay nou konsèy. Donk se byen, se byen nou renmen sa. E donk pataje avèk nou konsèy yo. E Brisman, e n ap envite moun yo rele nan emisyon an 305 677 20 73. E nou salye prezans e Greg. Donk se yon jèn ayisyen k ap evolye nan domèn biznis isi a. E misye ap avanse la trè byen. E misye te entwodui m biznis lan e mwen menm se yon nèg ki tèlman renmen biznis e m di monchè Greg ou pa bezwen pale m ankò, ou pa bezwen pale m, m ap just antre paske e depi w ladan m konnen se bon bagay pou l ye, se bon bagay donk e m ta renmen Greg patisipe nan emisyon an. Greg si w ap tande m la e fè kontak ansanm avè m e rele nou nan emisyon an la pou ke nou kapab e pale e vann anfèt biznis lan a kominote ayisyèn nan. Chalè, chalè, chalè. Anpil chalè, chalè lanmou. Anfèt, n ap envite tout moun nan yon bèl biznis opòtinite k ap fèt jedi, si Dye ve, nan 431 North East 146 Terrace. E donk, se nan adrès sa ke ou pral gen chans pou kapab e konnen anpil de biznis, e ou pral gen chans tou, ou menm ki kredi w bròk, pa di m ke ou pa gen pwoblèm kredi, paske nou konnen reyalite isit la, majorite moun, pou m pa di 90% Brusman, e moun nan kominote ayisyèn nan, yo gen pwoblèm kredi. Ebyen, nou menm, nou prè pou ke nou kapab ede w nan sans sa, e kontakte nou pou ke nou kapab repare sa vit vit pou ou, paske se pa yon bagay ki pran tan, se yon bagay trè pwofesyonèl. Donk, se 1, 2, epi kredi w ranje, ou pral jwenn anpil lòt avantaj toujou pou w kapab fè kòb avèk biznis sa. Donk, w ap aprann plis de biznis lan, rele nou. Rele nou nan 786 366 96 73 pou kapab aprann plis de kesyon biznis ke n ap pale w de li a e kesyon de kredi n ap pale w de li a. Gen yon oditè sou liy lan. Wi alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Alo, bonswa. Bonswa, bonswa Greg, byenvni nan lekòl lavi a. Merci beaucoup, merci beaucoup, avec plaisir. Monchè, e nou n ap tann ou lontan la, e nan show a, e paske nou apri ke w ap fè yon bèl travay e antanke yon jèn nan kominote ayisyèn nan, e donk w ap fè anpil kòb nan biznis lan la. Merci, merci, merci. N ap degaje nou, n ap, ou konprann, nou nan yon misyon la pou nou kapab reyèlman edike kominote a epi pou pote yon opòtinite nan kominote a pou moun yo kapab reyèlman, moun ki chwazi anbrase opòtinite an, opòtinite an pou moun yo kapab reyèlman pozisyone yo pou yo chanje 2018 lan pou yo. Ou konprann? Definitivman. Men anfèt, Greg, pale moun yo ki benefis ke yo kapab jwenn nan biznis opòtinite sa. Bon, e mèsi ankò. E o nivo de benefis pou nou kapab jwenn lan opòtinite sa, nou ka di an premye lye, an premye lye, ou konnen ke ou gon pwoblèm o nivo de kredi w, ou gon pwoblèm o nivo de kredi w, w ap eseye achte yon kay, ou pa kapab, w ap eseye achte yon machin, ou pa kapab, oubyen machin w ap achte a oubyen machin w ap kondwi an, se pa machin sa a li menm menm ke w konnen w ta renmen kondwi. Men w santi se yon machin ou oblije kondwi paske se li menm ke ou kapab, se li menm ke car dealership lan fòse w jwenn. Oubyen w gen yon peman sou machin ke w genyen an, se yon peman, lè w gade kòb w ap peye pou li an, ou te ka jwenn yon meyè otomobil pou sa, ou te ka jwenn yon machin ki pi nèf, ki pi resan pou sa. Ou menm ki pa egzanp, ou gen kredi kat, w ap peye double digit, sa vle di ke w lan 20 pousan, 20 konbyen pousan enterè, 18 pousan, genyen lan nou gen dwa pa menm konn ki enterè kredi kat la lan men nou an n ap peye. Si w pa konn enterè k lan kredi kat ou an, trè fò posib se paske enterè a twò wo. Moun ki kredi yo an bòn sante, kredi yo an bòn kondisyon, yo make sure ke enterè ke y ap peye sou kredi kat, sou machin, ou konprann, sou kay oubyen kèlkeswa tranzaksyon y ap fè, ke enterè sa a se yon enterè ki trè rezonab an favè yo. Donk, benefis ki lan pwogram nan, ou gen posiblite pou ranje kredi w, ou gen posiblite pou jwenn edikasyon sou kredi w, ou gen posiblite pou pwoteje kredi w, ou menm k ap tande nou sou, ou konnen ke w gen yon bon kredi deja, but kisa w ap fè pou pwoteje li? Kijan kredi w pwoteje la? Èske demen, mande Dye padon, yon bagay ta pase, èske kredi w pwoteje? Pwogram nan pèmèt ou pwoteje kredi w, pwogram nan ba w aksè a fason pou kontwole sa k ap fèt sou kredi w lan, ou konprann? Epi l gen yon pakèt lòt benefis ladan l osi ki enkli nan pwogram nan. E pandan ke w ap jwenn benefis nan tout pwogram sa a, n ap pale de business opportunity, sa vle di ke w ap jwenn tout benefis sa a epi w ap touche. Ok ok Greg e kòman sa ye paske m apri ke gen avantaj sou kesyon e asirans donk moun nan pa bezwen peye asirans e lap jwenn e avantaj sou asirans lan sa. Gen yon benefis lan pwogram nan, sa depan de jan ke moun nan e demare lan pwogram nan, moun sa kapab osi jwenn aksè a yon life insurance policy. Waw, waw, waw. Ebyen, Greg, se yon trè bèl pwogram. M panse kominote ayisyèn nan, jèn yo, e k ap tande la, donk, nou jwenn yon pwogram kote ke nou kapab sispann e bourike avèk blan, e pou ke nou kapab entegre nan biznis lan, pou ke nou kapab fè lajan. Greg, nou remèsye w anpil pou patisipasyon w nan emisyon an. Donk nou te kontan resevwa w. Nou espere pwochèn fwa w ap la an chè e an zo la, man. Pa gen pwoblèm, n ap aranje nou pou nou kapab la ansanm, epi pou nou kapab plis elabore sou pwogram nan avèk kominote an. Moun yo, pa kite ane 2018 lan kontinye sou nou jan ke l kòmanse an, li lè pou n fè chanjman. Kontakte yo, pou yo kontakte w, kontakte show an pou w kapab ba yo direksyon kijan pou yo demare pou jwenn solisyon. Mèsi Greg, nou swete w bòn sware. Mèsi anpil. À toi aussi. Merci beaucoup. Donk, ou menm k ap tande nou la ki bezwen, anfèt, benefisye de pwogram sa, rele nou nan 786 366 96 73, e pou ke w kapab fikse tout bagay ki nan kredi w, epi pou w kapab jwi tout avantaj sa yo ke Greg sot pale la yo. E donk, lè a li ap avanse sou nou la. Nou salye kondisip nou e Prisca Arcide k ap tande nou la. E donk, Arcide Edith Prisca, nou salye w. E nou byen kontan ke ou kapab bay nou feedback anba live la. Gusman, èske ou vle anfèt di yon dènye mo la? N ap sèlman remèsye tout moun ki te branche emisyon an. Donk pa bliye se Radyo Piman Bouk, radyo pi gou pi lou a. Radyo Le Frantz ladann nan tout tan tout jan. E fòk nou di se te lekòl lavi a. E yonn nan emisyon ki pi dirèk e ki pi rive, yon emisyon 100% ayisyèn e ki pase chak madi 9 è 10 è. Donk nou swete ke tout moun branche tou lè madi 9 è 10 è avèk Jean Baptiste Peter Ly e Bruceman Joseph ki toujou disponib pou ou, pou edike w e sou kesyon de kilti peyi w, paske nou menm se viv n ap viv isi, men n konn sa n ye. E n ap kite moun yo avèk mòso sa ki rele Makaya. Opa. Anfèt, Bruceman, anvan tou, e n ap mande pou moun yo kapab enskri timoun yo nan Mary A. Rivet. Donk, se yon lekòl kote ke Claude Rivet enstale nan kominote ayisyèn nan, e pou kapab edike timoun yo. E donk, e w ap jwenn edikasyon kretyèn pou timoun ou, paske youn nan danje ki gen nan milye a, se paske timoun yo resevwa yon edikasyon e ki, anfèt, fè yo entegre nan de bagay ki pa sa. Donk, Claude Rivet ap founi timoun ou yon edikasyon ki trè pwòp. Kontakte nou e rele nou nan 786 366 96 73 pou ke nou kapab ba w plis enfòmasyon sou Mary A. Rivet e donk lekòl sa k ap bay asire edikasyon timoun nou. Mèsi tout moun ki t ap tande nou. Mèsi zanmi Facebook yo. Mèsi Brezil, Chili, Silvio Jérôme, mèsi. Mèsi e Claudel Drake. Mèsi tout moun. Le Frantz, Piman Bouk, mèsi pou radyo sa. Se te yon plezi. Bye bye, à la prochaine. The views and opinions expressed throughout the day by programmers and callers on WQVN AM 1360 are not necessarily those of Radio Piman Bouk, Salem Media Group, or.